se pa la m rete. Bon, mwen konnen, bon, m pa ko konn kay ou, bagay sa. Se la m pase, E poukisa ou vin la tout espre pou mwen? Ou gon bagay pou di m? Paske mwen, monchè. Ou renmen m? Wi. M twouve sa biza. Kòman sa? Men w pa konèt mwen, ou renmen m. Kòman moun renmen moun? Bon, ou gen dwa pa kwè m, men ou konnen, tout moun pa menm. Nan lavi ap toujou gen sa, ap gen bon, ap gen pa bon. Mwen, m kwè tèt mwen, m se youn nan pami bon yo. Si w avè m cheri, ou p ap regrèt. Ok, mwen menm tou m ap viv sèl men m pa vle presipite antre nan yon relasyon pou m regrèt aprè paske mesye yo vrèman blofè deyò an, yo pa janm gen madanm, yo pa janm gen pitit pandansetan se aprè w ap vin konnen ke yo te gen madanm tou sa m pa vle al antre nan tèt mwen yon kote epi aprè pou m vin renmen moun nan, se kout foud tou sa, epi lè moun nan fin pran sa l bezwen an, epi pou l vire ale, so m pa vle pou kè m blese yon lòt fwa ankò. Bon cheri, bon, m ta di w, sa m te ka di w, m te ka di w fè m konfyans. Ou mèt fè m konfyans, kè w p ap blese yon dezyèm fwa. Ok, pa gen pwoblèm. Men tou dabò avèk dè kondisyon. Kondisyon? Wè, kondisyon. Pa egzanp? Premyèman, Fò w respekte m, menm jan mwen menm m dwe w respè an. Fò w valorize m antanke fanm, paske nou menm gason ayisyen nou pa bay fi valè. Epi m panse rès yo ap vin aprè. Bon cheri, m panse ke respè a se yon obligasyon li. Mwen sipoze respekte w menm jan tou ou sipoze respekte m. M panse tou pandan nou ansanm, nou youn ap konprann lòt, n ap fè ti echanj pawòl. Epi m ap konn defo w, w ap konn defo m. Men poukisa ou chita lwen konsa, ou ka chita bò kote m nan, sa k fè sa? M pap twò rete vrèman non. M pral ale. Ou pral ale? Te chaje, ou gentan prale? Wi, m pa t vini pou pran anpil tan. Chaje bon. Pou m vin la, ou vin la konsa epi ou gentan kouri pou ale konsa. Men m pa t vin la m te pran anpil tan non plis tou. E wi cheri. Ou konnen m vrèman renmen w. Ok, mwen menm tou. Santi lè w avè m santi m byen. Waw. Alon vi, koup la ap bèl anpil ou gentan wè sa. W ap fè m ri. Donk, m wè sa, m pa konn si w wè sa, koup la ap vrèman bèl. N ap gen yon bèl koup wi. Ok. Ebyen m p ap rete non. Ou gentan ale? Wi m prale paske li fin ta. M pa t soti pou tout tan sa. Ou pa wè m tèlman santi m byen la, se ou gentan prale. Wi. M vrèman renmen w cheri. M renmen w tou. Kòm ou di ou prale, men ale non. Ebyen ok. M ap tou ale tou. Dakò. Soumaya! Genlè l nan chanm wi babe. Ebyen ann ale. Madan Diego! Wi n ale. Nou ale wi. Oh, mwen te fon ti repoze m nan chanm nan. Enben ok, n ap pale madanm. Ebyen dakò, m panse tout bagay ok. Bon, m ta swete sa m ale. Ebyen ok, m ap rele w. Dakò cheri. Quédate en mis brazos, cierra tus ojitos, haz como si el tiempo ha decidido no volver. Quédate dormida, Mientras yo te miro y muero en el cielo oscuro y tibio de tu piel. No me falta nada cuando estás conmigo y mi corazón está de fiesta amándote. Es la eterna calma que nunca he tenido. Chéri, la a pa mal non. M wè l vrèman bèl, m pa rayi non. Li pa mal non. E premye moun ki fè m vin la wi. Vrèman, ou pa konn vin la deja? Non, m pa konn vin la. M pa konn vin la. M ta toujou ap mennen m sòti. Jodi a w resi fè yon kou. Bon, men nou menm, nou menm fi ayisyen, m te gen sa pou m di nou. Poukisa nou vle se moun ki pou sot avè nou? Paske nou pa janm rele yon gason pou nou di yon lè vini soti avè m. Chak jou se gason pou soti avè nou. Poukisa nou gen defo konsa cheri? Poukisa w di sa? Non, paske sa m wè. Ann kite sa cheri. Pa kite bagay sa vin gache moman sa paske m vrèman renmen lye a epi la bèl. Pa kite anyen gache moman sa. Pita m ap fè kè w kontan. Kote w di sa la cheri, ou gentan fè kè m kontan anpil wi. Poutèt sa m renmen w cheri. Ou konnen madanm ou renmen w. Sa la m gentan pa ka rete ankò. Wi. Ann fè yon ti jwèt babe. Si w pèdi, men kòman jwèt la ye. W ap anlè, depi m fè flay, m ap fè yon ti bobo, aprè sa m pral anlè. Ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi. Ou pèdi. Kounye a m anlè, m anlè. Cheri, kounye a nou jwe bagay sa. Nou jwe sa. Wè, se sa k pral fè nou gen kòb nan bagay la. Bay eseye. Oy! M pa renmen chokola a, cheri. Non, mwen, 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 mwen. Li pa bon. Rico. Está rico, mami. M pa renmen cheri. Ou pral fè ti jwèt. M pral fouye. Depi w kenbe m, a sa m kite w si. Nunca salga el sol, quédate en mis brazos, que hoy te siento mía. Que no llegue el día en que se rompa el corazón. Tengo tanto miedo de ser tan dichoso que tocar el cielo sea tal vez una ilusión. Nada es para siempre y hoy me tiembla el alma. Quiero que esta noche, amor, nunca salga el sol. Ou konnen mwen renmen moman an. M santi m pa ka ret ankò non. M santi m prale. Ann ale non. Ay, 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 ay. Quédate en mis brazos, cierra tus ojitos. Ey jenòm m bezwen w wi. Ou bezwen m? Wi m bezwen w. Ranje kò w m chita. Ranje kò w m chita. Ou ka retire sa yo a mwen chita toujou. Ebyen ranje kò w. Ou pa retire m ap retire yo. Jan m wè w poste w la soti w pral soti pa vre? Wi, soti m ap soti. Soti w ap soti. Wi. Quédate en mis brazos. Cierra tus ojitos, haz como si el tiempo ha decidido no volver. Quédate dormida mientras yo. Kòm dabitid e konsa w toujou fè, sòti al flannen avèk zanmi w yo, ou bliye si w te gon chyèn ou t ap viv nan kay la ansanm avè l, pa vre? Pale non, m ap tande w. M remake yon bagay, depi 2 mwa m ap viv nan kay la ansanm avè w. Tout lasent jounen, se leve, chita, kouche, dòmi, al rikannen avèk zanmi w yo bò lari a. Ou p ap travay, e pa gen anyen anndan kay la pou n manje. M pran yon desizyon ansanm avè w, m p ap ka kontinye ansanm avè w ankò. Ou fin pale? Wi, m fin pale. Ou konn sa k pase cheri? Ou wè sa m pral di w la? M ta rese an ou menm. Ou pran san w jis pou tande sa m ap di w la. Pale, m ap tande w. Tanpri. Ban m di w yon bagay cheri. Èske w ka eseye tande sa m pral di w la? M ap tande w, pale. W ap tande m? Ou konn sa m panse an mwen menm? Mwen fini pa remake 60 pousan Ayisyen, ou enpòtan pou yo sèlman lè yo bezwen w pou yo itilize w sèlman. Men, pa gon vrèman lanmou vre. E sa k fè m mal mwen pa gon vrèman lanmou vre. Ou konnen sa k fè m mal la? Otrefwa m sòti, w al tann mwen nan mach la. Ou pa konnen si gen kèk vwazen k ap tande jan w ap pale. Ou vin nan mach la. Men non. Men non kisa? Kite m pale, se mwen k ap pale, e pa ou k ap pale la. M pa ka pale tou? Non, ou pa gen dwa pou pale. Pale, kite m pale. Ou pa gen dwa pou pale. Epi, sa k fè m pi dwòl la menm, ou menm rele zanmi w nan telefòn, w al lakay zanmi w dirèk. De kiyès w ap pale, de mwen w ap pale. Wi cheri, met kò nou chita nou poze nou la. San kont. Ebyen cheri, lang adan pa konn pa mòde non. M konprann cheri, men gen de lè, men lè nou nan kont toutan bagay li pa bon menn. Ou konprann sa m di w la cheri? Mwen m pa renmen l tou non cheri, mwen m tèlman santi m alèz la. Konsa m ta renmen pou nou ta rete pou tout tan. M pa renmen lè w al nan baz ou fè ou kite m nan kay la pou kont mwen. Eh non cheri, m pa nan baz, nan baz la m pa nan fè vagabon jan w panse a non. M pa di vagabon men ou ebyen kisa n al regle? Non paske m wè w fokis sou sa anpil. Ebyen wi, paske mwen m pa jwenn tan pa m nan, ou bay mesye w plis tan pase m. Non, men ou konn zanmi m yo. Ou konnen m pa fè move zanmi. Ou konnen zanmi m pap janm fè yon zanmi ki ka pote chèk mwen nan lavi m, ou konn bagay yo. Paske nou gen vi devan nou, n ap panse pou pi devan, nou pa ka fè move zanmi. Ou konn sa byen. Se sa k fè tout zanmi m genyen, m fè w rekonèt yo. Ou rekonèt tout zanmi m yo, se 4 zanmi m nou ye. Nou toujou ansanm, tout sa n ap fè nou toujou fè l ansanm. Se sa k fè nou konsa tou lè m gen pwoblèm m ede yo, yo menm tou lè yo gen pwoblèm yo ede m. Malgre ou konnen nèg pa nan bon travay tèlman men ou konn bagay, ou konnen sa m fè a se nan kay la n jere l ansanm. Ou konn bagay yo pa vre cheri? Wi an palan de sa cheri, e fò ta fè yon ti ogmante kòb w ap ban mwen an. 180 mil pèso a pa ka fè anyen. Bon, ou tounen a bagay sa ankò cheri? Oh, ebyen cheri, bay ou wè jan bagay yo di, lè m al nan mache a 80 mil pèso, m pa ka fè anyen non. Talè ou konnen madanm, ou konnen mari ou renmen w cheri. M dakò, m te ka ba w plis, men ou konn kòman m ap travay la. Oh, sa vle di w p ap ogmante l pou mwen? Talè, e pa ogmante m di w ogmante, men si gen posiblite m ap ogmante. Ebyen, sa w te vle m fè ankò? De mwen menm w ap pale. Èske w pa sot wont e de mwen w ap pale kounye a? Hein? Èske se sa k lanmou an? Epi, gade, lè w te Ayiti, ou te konn ap rele m cheri, ou te konn ap di m bebe. E jis damou w t ap defwa ou t ap fè m damou. Hein? Èske se te damou w t ap fè m damou? Di m, èske se damou w t ap fè m damou? W ap rele m nan telefòn chak jou, kout bebe, ou renmen m. M te jis panse ou te renmen m vre. M te jis panse ou t ap viv avè m vre. An menm tan, ou te Ayiti, te gen anpil fi isi. M te ka chwazi m renmen yo. E yo te renmen m tou, m te ka chwazi fè sa. Men, m te jis gen yon responsablite devan m. E sa k fè m mal la, lè w te Ayiti, ou te pran sa pran pòz di w te renmen m, m panse w te renmen m vre. Men, ou pa t renmen m vre. Gade, w Ayiti, m travay, m fè tout sa m fè, m travay, m achte biyè, m antre w isi. Lè ou vini, m fè tout mwayen, fredi pa fredi, m leve, m al fè tramite avè w, m ba w rezidans, e lè w vini, m pa janm, m pa janm yon jou pou m di w pou w al travay. M pa janm ofanse w yon jou pou al travay. M toujou ale, m fè tout sakrifis m al travay, tout sa w bezwen, m donn ou yo. Pa janm gen yon bagay ou bezwen pou w pa jwenn li. M toujou fè sakrifis la, m ba w l. M fin ba w rezidans, ou bezwen kòb pou voye bay fanmi w Ayiti, M toujou ba w aksè pou voye kòb bay fanmi w. M pa janm di w nan anyen. Men w pa wont. Jounen jodi an, se mwen w ap trete gogonm. Paske m vin arive pèdi travay mwen. Men, ou pa panse, ou pa panse yon jou, menm si w te vin arive ou t ap travay, malgre m te vin pèdi travay mwen. Ou pa, ou, èske w te panse chay la t ap lou konsa? Si w t ap travay, ou t ap ede m. Wi cheri. Ou konnen tout bagay se mwen k ap fè tout bagay. A ti kò m ap travay la. E ou wè l pa bay. E pa bon, m pa ta ba w plis ke sa. Ou menm tou fò w ede m jere tou. Ede sa k nan mwen cheri. Se ou k pou ede m jere pou nou ka viv tou viv byen pou nou pa nan kont. Si w te ba de lajan li p ap bon. Kijan pou m ede w jere ankò cheri? Wi cheri. Gen fanm, gen fanm se 200 mil pèso w t ap pran nan men w. Non men 200 mil pèso a non tann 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 men ou pa konn ou pa konn konbyen kòb mari ap travay tou. Men ou konn konbyen m ap travay mwen. Ebyen 80 mil pèso pa ka fè anyen. Lè m al nan mache a avèk 80 mil pèso. Tolalito m al fè wi. Antouka cheri, nan yon relasyon, se sèl gason w ki pou fè tout bagay, de A a Z. Ah cheri, mwen m santi m bouke. Depi jodi a menm, pran desizyon w, pran sa w ap fè a cheri. M santi m bouke a sa, m pa ka rete ankò. M pa kapab. Oh, m santi w fè tèt mwen fè m mal. Wi cheri, m konprann sa w di a. Bagay yo chè vre, men lè w al nan mache a, teke ba yo tèk tèk pou w wè si w wè yo ka diminye sou kèk bagay, cheri, ou konn bagay yo. Ou konnen kòman n ka jere sa. Antre nou menm an lanmou, nan vi tou la, cheri. Gen yon moun nan pòt la. Ou te gen vizit? M pa gen vizit. Oh, mezanmi, moun sa kraze kay la, mesye. Oh, Jezi. Se sa m rayi a wi. Lè w ap dyaloge, w ap fè bon ti pale ansanm avèk mari w, lè sa moun ap vin deranje w. Oh, gad figi mesye. Ou manke lavi m. Vini, papa. Ou konnen. Pase non, papa. Vin non. Vin kote m, gen kèk bagay. Ah, monchè, men move lavi, men. Se vre. Pase non, men. M t ap fè dyalòg a madanm mwen la. Move lavi. Waw! Mete w alèz wi papa. Se vre? Wi men mete w alèz, mete w alèz. Ou kite madanm ou lakay ou? Mwen pa konnen. Kòman w pa konnen Ti Wil? Ah, mwen di w, mwen pa fin konnen. Kòman w pa fin konnen? Kòman w pa fin konnen an, Ti Wil? Mwen just di w, mwen pa twò konnen. Bueno, sa ka rive. M ap vini cheri. Ou prale? Kote ou prale? M pral deyò a la, m ap vini. Bueno, ok. Di di m non men, sa k pase? Ou pa pale menm papa, nou pa pale menm non men. Ah monchè, nou pa pale men, men m remake bagay yo mal tout kote. Poukisa? Vin, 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 vin bòse, vini, vin chita. Pa gen pwoblèm non brother. Kòman sa di m non? Wi men, kòman sa di m non papa? Monchè, big, yon madanm ki konn ap di m cheri, bebe lè l te Ayiti, men. E kounya? Kounya, pandan madanm nan vini, pandan 2 mwa m p ap travay la, men. Madanm nan vini pou l ap trete m gwo men. Pale anpil toujou, men. Toutan pale anpil, pale anpil, kilè pale anpil sa ap fini, mesye? Monchè, men kite m di w, men. Ou konnen anpil fi, lè yo soti Ayiti, pandan w wè yo mete, pandan w wè yo mete pantalon sou yo, yo konnen se yo menm gason an, men. Oh. E w ale? Ki kote? Deyò a la, devan m ap rive. Se vre? Bueno, m ta swete w ale avèk Bondye. Wi. San pwoblèm non. Ebyen, cheri, lè n vin, n ap fin pale a wi. N ap fin, fò n fè dyalòg la. Cheri, dyalòg la te bèl sa w wè. Wi. Li te bèl. Yon ti mo pou nou? Wi. M ap vini cheri. Ok. Ale byen. Wi, mèsi. Talè, ok. Tann, tann madanm mwen la, paske bagay sa yo m pa ka tande w ann non. Cheri, n ap tann li ale. Ok. Ann pale non kounya, nou alèz kounya. Mwen mete w alèz, pale sa w vle kounya. Mete w alèz. Monchè, jan w wè m di w la, big. Fè m sezi, papa. Monchè, jan w wè m di w la, big, lè fanm yo soti Ayiti, men, jan w wè yo ap rele w Ayiti, y ap ba w bèl pawòl dous la, men, Lè yo vini aletranje mèt la, ou wè yo met pantalon sou yo mèt la, yo konnen se yo k gason an. Wi, bagay sa se tout kote l fèt nan mond lan mèt la. Depi se fanm mèt la ou konn gon jan pou ye mèt la. E fanm nan tou, si l pa konprann ou, ou pap janm pa nan kont avèk li. An mèt la mèt. Men sa k pase m la kounya a? Kounya sa m pral fè? Kote nonm sa vire mouda li vire la? Gade kot zanmi l yo? Ban m wè lòt mari mwen tou. Ah, kiyès ki nan pòt la k vin anmède m nan? Pa pito ete li non, m konnen li gen tèt. Oh, sista, pa ou non. Kòman w ye? Ah, ou konnen m la pitit. Sa w gen m wè ti figi w tris. Ah, m la pitit, ou konnen m la. Ok. Chita non. Ay, kòman w ye sè m? Ah, m la. M ap gade. Oh oh, gad ti figi l. Ban m di w, kounye a la wi, m wè m te kouche lakay la, ansanm a mari m nan, lè m gade m wè mari w vin lakay la, m mande pou ou. Nan jan m wè l reponn mwen an, m gentan wè ou gentan pale ansanm avèk li. Ou te pale ansanm avè l? Pitit, m la, m rele nonm nan, m wè l chita la. M konnen e sòti l pral sòti, m ap pale ansanm avè l. Bagay, m ap pale avè l pou plizyè mwa li genyen chita la, li pa al travay. O o, li tonbe repwoche l ap repwoche m. Vo mye pito m te rete Ayiti. Kòman repwoche? E repwoche l ap repwoche m. O, pil fanm, bèl fanm ki te genyen, li pa t renmen ansanm avè yo. Li te kwè nan mwen menm, li vini l antre m kounya, o kounya m ap trete gwo gonm, m ap di sesi sela. Pitit m, sa tèlman frape m, sa rete m mal anpil, franchman. Monchè men bi, kite m di w. Madanm nan vini, m nan fredi, m ale, m fè tout mwayen posiblite, m ba l rezidans. Tout sa m te viv yo monchè, ou konnen zanmi m, e boul grenn mwen ye monchè. Lè m fin ba l rezidans. M konn tan, m konn anpil, m konn tout bagay sa yo. Madanm nan vin lakay la. M pa janm ba l obligasyon pou l al travay. E big, sa k pi di an, mwen toujou ba l opòtinite pou l ekri fanmi l. Wi, paske ou t ap travay lè sa monchè. Men sa m di w lan. Epi, pandansetan m vin arive pèdi travay mwen an, manzè vin di tout mo sa yo menm. Otrefwa m fè yon ti sòti menm, sa k pi di a m fè yon ti sòti otrefwa, nan mach la manzè kanpe al tann mwen, li pa konnen si gen kèk vwazin etaj k ap tande sa l ap di an. Li parèt li di m gwo gonm. Sa fè m mal. Otan ke yon moun te renmen men. E ou konnen isi, e ou konnen isi men, ou te konnen te gen bèl, bèl fi isi, ou konnen te konn, ou konn nou toujou fè dyalòg sa yo men. Ou te la monchè, mwen kòman tout bagay te ye monchè. Men si bagay yo vin gate kounye a, pa konsa pou manzè vin panse tou de men nan sans monchè men. Kounye a madanm ou ye monchè. Bon jan pou ye monchè. Fò l, fò l fè w panse a sa k te konn pase avan an, a jounen jodi a pou l fè yon diferans pou l wè monchè. Paske se pa ou k ta dwe san travay. Non sista, ban m di w, fò w pa, fò w pale avèk li. Ban m di w, nan yon bò, li gen rezon l. Paske ou konnen vi Chili a tèlman difisil, lè moun ap travay nan fredi, ou wè li, li antre w, e vre, paske gen anpil fanm isi. Sa, ou sipoze ba li respè l. Ah pitit sa fè m mal, sa fè m mal anpil. Sa k dwòl la li antre nan pwen sansib mwen kòmsi m pa ta jwenn yon moun pou achte yon biyè pou mwen. Oh li li gaspiye kòb li l achte biyè pou mwen, kounya pou m vin la e sa m ap rann li, pandan li p ap travay m ap trete l gogo m ap sesi. Sa vrèman fè m mal pitit, vo mye ke m poko konn sa m ap fè si e pa retounen m ap retounen Ayiti. Sa w ap di la kòman retounen Ayiti a? Non paske m pran yon desizyon ansanm avè l. Ou pa ka retounen Ayiti sista. M pran bon m chita la m ap panse, e panse m ap panse m pa wè kisa m fè. Big, jan m di w la big, yo gen yon move mantalite big. Epi big, ou wè sa m di w la menn, m pral ale. Non, sa w di a, sa w di nan m konprann li men. Se sa k fè fanm nan gon jan pou jere l fason. Ou pa wè m t ap pale a madanm mwen la, ti moral li m t ap, m t ap fè ti moral li bagay sa yo, kòman pou n jere vi a. Mwen menm m di a non. Tout sa yo bon men m poko m pa konnen si erè a sot nan ou oubyen sot nan madanm paske yo di yo pa yon sèl moun men konnen e boul grenn mwen ye zanmi m ou ye ou konn sa m di la non m konnen m zanmi w anpil sa kap trakase w lakay la lakay w la li trakase m tou nan yon sans paske tanke zanmi mwen mwen kap soufri konsa e jan w di manzè ap trete w la la li pa nan may ou tou ou konn sa sa m vle di w la non m pa renmen jès la non mwen ou konn sa m vle di w la men li lòbò kanmenm. Monchè bi. M wè w li pale talè. M pat vle pale talè a jiskisi m pa konnen. M pa konn kote l ye bi. M pa konnen. Ou pa konnen. Èske l pati? M pa konnen bi. A pale serye monchè. Serye bi, m pa konnen bi. Depi nou te fin, depi nou te fin pale a bi, m fin soti. E m pa konnen. Epi l lakay la? M pa konn si l lakay la, si l pa lakay la. Kòmsi ou Sa m pa ka di, m pa ka di w anyen de li. Monchè, paske lang a dan pa janm pa mòde mèt la. Ah, monchè, men, si fanm nan, si fanm nan moute w moute, ka ap gen yon pi gwo kot mèt la. Monchè, sa big e pa lang a dan li, sa pa lang a dan. Sa l ye? Mo sa yo pa lang a dan, big. Mo sa yo e pa yo k vrè lanmou an. Non. Epi big kite m di w sa k fè m mal la. Manzè ap rele ata zanmi l nan telefòn ap vin pale de mwen, ap vin esplike vi prive m. Non, li ka fè sa. Si pa, ebyen se kòmsi se menm jan ou vin di m sa la tou wi. Non monchè, sa pa fè sans monchè menn. Kòman fè w gen yon madanm lakay ou l ap rele zanmi deyò epi l ap esplike vi prive w menn? Non, pa kont sa, sa pa depan de zanmi an. Vin lakay zanmi, vin pale sou do w. Wè, sa se yon lòt bagay. Monchè, Big monchè, antouka si w te nan plas mwen ou tap santi sa map viv la. E paske w se nan moman ou pa nan plas mwen ou pa wè sa map viv la. M dakò. M eseye konprann jan w pale vre, men si w te nan plas mwen ou tap wè sa. Sista, ou konnen w pa gen moun isi? Lè l vini, mete w pi ba pase l pou w pale ansanm avèk li, paske jan w pran desizyon an li twò brèf. Ou pa konnen pi devan, li ka vin jwenn yon travay, epi sa ka vin chanje pou li. Pran ti pasyans pou li toujou, Lè l vini, bay plis kalinyon, pale ansanm avèk li pou nou chanje sa. Paske brèf konsa, kite konsa, l pap bon. Sista, m ba w bon Men sista, jan l ap repwoche m la pou ti kòb biyè l te antre m nan. Sista, l gen rezon. E li leve l vire l pase. Kisa m pral di l ankò? E si w ap pale avèk li dwòl, sista? Non, sista, m pa ka fè anyen ankò. M pa wè anyen m pa di l ankò. Nou di w sa wi, sista. Pran ti pasyans pou li. Paske w pa konnen, jou wè l fè pi nwa, se lè sa l pral fè klè. Ou pa konnen, pandan w kite l la la, ou ka wè li vin jwenn yon djòb, epi lè sa, w ap regrèt pi devan. Ou konprann? Pran ti pasyans pou li, pale ansanm avèk li, aranje sa yo. Sa w di a e pa manti vre non. Men m pral jis gade m wè si m ap ka pale ansanm avè l, si l ap ka konprann mwen. Ok. Pa gen pwoblèm non sista cheri. Fè sa m di w la wi. M pa renmen jan w tris konsa. Chanje, chanje vizaj la sista. Ou menm ki pou jere bagay yo tande. M ta renmen l repwoche m twòp sista. Bliye bagay sa yo, mari w li ye, menm si l di w bagay sa yo bliye l, pa okipe l, pa okipe l tande. Monchè Big, nou pale anpil jodi a la vre Big. M santi m pa ka rete ankò Big. M ale. Wi ale men. M ale Big. Nou pral fè kontan kò nou apa. Chè men, jwenn Big. E vre? M ta swete w ale men, kalme madanm ou men. M pa ka kalme madanm mwen Big. Ou kwè sa? Sajès la bon apa. Bon, gade sa fè kot lò ba madanm nan kò nou men. M dakò medam yo pa bon vre men. De fason se twoupe, m pa ta renmen nèg a boul grenn mwen li ye bon zanmi m li ye. M pa ta renmen misye al nan tèt a madanm li fè l pran prizon isi non apa. Lè m pale a misye misye pa toute misye nèk leve ale ale li pa mwen li pa soti yon bon karaktè. M pa di misye anyen. Antoulèka, bon, zanmi m li ye, m ap tou rele l m pale avè l de sa, si madanm nan ka kalme l yon fason tou pou yo jere vi yo a de. Sis cheri, repanse bagay yo tande, lè l vini, pale ansanm avèk li pli saj, tande. M prale. Lè m vin la ankò pinga m wè vizaj ou konsa ankò non. Podyab, Adje, li tris. M prale tande sista. Ebyen dakò sista, n a pale. Ok cheri. Fè tonbe m ap fè w konnen. Ok. Ebyen ok, dakò. Dakò. M ale. Byen. Waw. Oh, kouzen. Oh, kouzen, sa gen la? La m leve maten m pa wè w pa. Mwen konnen ke mwen te leve maten an e mwen t al travay wi la. Vle di m pa t rele w, bon, m panse ke w t ap dòmi. Ah, men w al travay bonè menn. M leve lè m al nan chanm ou mwen m pa wè w. Bon wi, bonè. M leve a 5 è tan. Aprè sa di m non, kòman jounen an te ye? Tout bagay anfòm, m leve. E wi. M benyen, m manje. E wi, se enpòtan. Enpòtan. Ou wè travay la te anfòm menm? Bon, pou gras Bondye, li anfòm. Ok, ok. Anfòm. E, vwala. E apre sa, moun Ayiti yo rele m, m di yo m rive an byen. E wi. La ti kontan yo kontan. Oh, li konsa. Li bon, li bon. Li bon. Lè m te vin la, m t ap gad ti televizyon. E ou konn se konsa, e plis bon, ou deja konnen kanaval kounye a deyò, sa konprann, e pou relax ou la, konprann. Ok. Kòman w ap rete konsa nèt? Kòman w ka esplike sa? Wi, paske depi avan yè w pa pale avè m nan kay la. Yè samdi, men jodi dimanch, kòman nou p ap fè mache? Ou menm, pandan se tan w nesesite, e lè sa w konn enpòtans mwen. E pa vre? Men depi kilè w pale avè m ou menm? Ou vle m pale avè w? Fon ti chita m pale avè w. Ah kouzin, ou konn bagay yo. Ou konnen m leve pou kont mwen la menn. Ap distrè m. Men aprè sa m pa t panse peyi a te konsa non menn pou leve bonè konsa epi lè sa w ap antre menn. Adje kouzen. Kouzen, banm di w byen. Depi lè w al travay e w ap wè l tou paske mwen menm bon m gen m ap tcheke travay. Non m gen pou m pale sou sa avè w tou. M t ap tann ou fin pale. Kouzen, depi w wè moun nan fin ba w yon kontra, epi nan kontra a tout lè yo deja ladan l. Ou konprann? Si yo di w a 5 è edmi, ou menm ki konnen distans ou rete avèk travay la, ou konprann? Ou menm ki konnen sa, epi si w ap leve omwen bonè, men si yo di w a 6 è, 6 è, fò w gentan la. Ou konprann? Si w wè 6 è pa gentan la, omwen 6 è, ou gen dwa pran yon 10 minit. Ou konprann? E pou gentan pou kapab rive alè a. Men apre sa, frè m, se konsa ye. E moun Ayiti li menm pa konnen. Ou konprann? Si w ap leve bonè, fredi e chalè. Ou konprann? Ou gen dwa menm soti deyò menm, ti gele kontre avè w, yo pran telefòn ou, yo ba w kout kouto. Men kouzen, kisa ti gele a menm? M tande w di yon mo ti gele. Ti gele, vòlè. Ah, ok, ok, ok. An mo kreyòl, li se, non, an mo espanyòl la, li se ti gele. Ok, m konprann. Ou konn kouzen w entèlijan men, lè m tou kenbe mo sa. Men wi, bay li fasil. Ou konnen e ou pou m kèk mo, paske m vin nan peyi a, m pa konn anyen. Bon, e pa gen pwoblèm, li fasil. Ah wi, a kouzen, m konprann tout sa w di yo. Sa e pito w leve bonè, ou vini ta, men ou gon bagay w fè men. Men wi, bon, se konsa. Ayiti men nèg yo e leve, jwe domino, fè moun pa gen respè pou ou men, veye machin k ap pase, on moman yo wè w nan vòlè men. M konprann bagay yo men. Apre sa kouzen, ou sot travay menn epi m pa konn kòman ou t ap travay pandan jounen an, kòman, ki travay ou fè ankò, nou poko. Tande cheri, ann pa fè diskisyon nan jan de konvèsasyon nou pral fè la. Li enpòtan pou tande m. Ou wè sa m ap di w? Lavi a senp, men ou pa eseye konplike l. Lè w konplike l se ou k peye sa. Ou pa oblije ede moun nan yon nivo jiskaske pou w oblije bliye tèt ou. Lè w ap ede yon fanmi, ou gen yon jan pou w ede l. Si w di ke ou pran reskonsablite l met sou do w pou w ede l, ou bliye tèt ou. Lè sa a kounye a se kòmsi fanmi an rann ou bliye tèt ou. Kòm nou poko pale sou sa kouzen, men mwen menm sa ki pi enpòtan pou mwen la, afè yon travay papa fò w degaje w chache yon travay mwen menm. Paske m kite yon timoun anba, m kite yon fanm anba, paske fò m degaje m menm. Fò m voye yon bagay ba yo, paske depi w kite peyi w, ou konn kòman bagay yo ye. Ou konn lè w te vin isi, ou konn kòman moun yo t ap pale de ou. Bon, antoulèka, kouzen, e mwen tande w, sa w di a, e vrèman wi, reyalite. Ou konprann? Vle di, e m ap tcheke yon travay pou ou, ou konprann? Men, vle di, m ap, mwen bezwen yon kontra tou, ou konprann? Yon moun ki vann yon kontra, ou konprann? E m ap Tcheke sa pou. Men kouzen m pap janm bliye tout sa w fè mwen non papa, ou pa bezwen panse m pral fè engra avè w nan yon sans non menn. Paske m gen pou m peye w tout sa w fè mwen. Bon, antoulèka, kouzen, bon, pa gen pwoblèm, nou se kouzen, ou konprann, m kwè ke e fanm te kapab fè sa pou ou. Kouzen, bon, pa gen pwoblèm non. Mwen te pale avèk yon patnè pa m, vrèman, ki deja fè travay la, sa konprann. Men li te di m, ah, vrèman vre, travay la pa fasil non cheri. Ok, kouzen. Vrèman. Non, m tande sa. Men, tout mwayen pou posib. Depi w la, monchè, fòk fè travay. Oh, m t ap kontan anpil, kouzen. Nòmalman, m ap bat pou w ka jwenn yon patwon ki pou ba w kontra. Epi lè w wè patwon ba w kontra ou menm, li pi bon pou ou. Se te yon kontra pou achte, lè sa a, li rete w mas. Konprann? Kouzen, m p ap janm bliye tout sa w fè mwen non, papa. Bon, e, antoulèka, kouzen. E pa tout kouzen, m di w sa ankò, e pa tout kouzen k ap fè travay sa a menm. Pa menm gen frè w genyen l p ap fè travay sa a pou ou menm. E vre, men chonje. M p ap janm fè engra avè w. M pwomèt ou sa. Konprann? Kouzen ret kouzen. Bon, antoulèka, kouzen, bon, e, mwen vin la, bon, m tèlman fatige. Chodyè, wè, chodyè m. Ay, lè m wè w antre la. M leve bout katon jis, e, tchak, konprann? Bon, m santi chalè, bon, e m fokis, konprann? E bagay sa, e poutèt sa nou kite lakay nou. Depi nou vin nan peyi blan, nou pa gen afè konplekse, nenpòt travay nou jwenn nan. Konprann? Men kouzen, M pral fè yon ti benyen epi pou m kouche, ou menm m wè w t ap distrè w nan kanaval. Pa gen pwoblèm, non m gentan benyen la kouzen. Pa gen pwoblèm, ou menm si si si. Mwen gon chalè la ki tèlman rèd la. Pa gen pwoblèm kouzen, sa chalè vre. Pa gen pwoblèm kouzen. Chalè frè m. Eh ok kouzen, m ap tann ou. Ah, afè peyi blan sa, bagay tèt chaje nèt wi. Kat lè kouzen m soti depi maten, lè sa misye ap antre. Misye ap pale m afè bwat katon, bagay m pa t konn fè Ayiti. Men m ap reziye m, pa gen de chwa non. M pran poze m. Depi avanyè m lakay la m pa pale avè w. M ap tann pou m wè si w p ap vin pale avè m. Vwala jodi a ou chwazi vini. Men depi kilè w pale a manman w? Depi lè mwen te fin voye kòb la, mwen tande l yon sèl fwa. Ou renmen m cheri?